Ayisyen fè y ap peye nan Sendomeng. Mezanmi pawòl pa pou nou, ou menm k ap viv Sendomeng oubyen w gen yon zanmi w, fanmi w k ap viv Sendomeng, videyo sa se pou ou. Pa pase l san w pa tande kijan Ayisyen ap pase mizè. Anben vin tande ansanm avè m. Jèn gason sa ki rele Mister Loubens ki te deside, misye se yon atis li toujou enfliyansè TikTok, li toujou ap fè videyo mizik, lage sou YouTube, pale de Ayisyen, lè yon Dominiken fè yon Ayisyen yon bagay ki mal, li jis analize l, li pale de sa. Anben misye ki te al pran drapo Ayiti, li kole l ansanm avèk drapo Repiblik Dominikèn ki se drapo Sendomeng Dominiken yo. Anben Dominiken yo fache, Dominiken yo ekstomake poutèt sa misye fè a. Yo di misye ap pran Ayiti pou li fè l fè on sèl a Repiblik Dominikèn. E se sa Dominiken yo pa vle a. Yo di, vye Ayiti pou misye ap fè bagay sa a. Yo pa gen pwoblèm pou drapo yo kole ansanm avèk drapo tout lòt peyi nan mond la sof Ayiti. Nou wè gen anpil lòt bagay ki fèt deja, plizyè lòt drapo ki kole deja, yo pa gen pwoblèm. Men yo gen pwoblèm ansanm avèk drapo Ayiti a. Anben, yo menase jèn gason sa anpil, genyen ki di yo sipoze arete l pou yo depòte l Ayiti, genyen ki di yo sipoze konn kote l ap viv pou yo touye l, se sa anpil dominiken ap di nan moman an la. Men n ap fè w konnen ke aksyon sa a se yon aksyon ki legal, li pa ilegal paske lalwa Repiblik Dominikèn nan bay dwa pou kèlkeswa nasyonalite moun nan ye a ka itilize yon drapo yon peyi depi l itilize l byen. Anben misye te itilize drapo a byen, se yon mizik l ap soti pou l met lapè, l ap pale de lapè pou Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn reyini yo pou yo pa fè Ayisyen pase mizè anpil ankò. Se jan w tande bagay la ye a. Anben se kounye a imigrasyon deside fè anpil ravaj. Y ap depòte Ayisyen poukèt sa sèlman misye di a. Poukèt sa sèlman misye di a, imigrasyon pa deside kanpe. Se kounye a imigrasyon kòmanse depòte Ayisyen. Yo di imigrasyon yo di konsa, y ap depòte Ayisyen. Ou menm ki toujou wè videyo m yo, jis abòne avè m, pataje, kòmante, like epi m ap pote toujou bon enfòmasyon sa k ap pase sou Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayisyen pou ou. Ou menm ki bezwen tout bon enfòmasyon yo, jis abòne avè m epi Sendomeng, Ayiti, n ap pote tout enfòmasyon se kòmsi w te la.